Gad, gad si l fiz ap fè m la. Lè w fin pran baton, m al fè spageti a pou ou. Ki espageti ou pral fè a? Wi, non, ou konnen li te gentan grangou, lè l fin pran ba a, m pral fè espageti a pou ou. Se nan koup sa nou pran m la. M pa konnen jodi a. Ou konn sa l ap pede di manman? O wi, o manman, manman m se vèmin manman m ye, se manman Erika ki bon moun. Kiyès ki vèmin nan? Mwen menm, mwen menm, kounya w wè m vèmin kounya, kounya pou wè, paske w ap pran pòz jènjan w lan. Wè m pa vle ba w kou Silfiz. E mwen ki la, ou bezwen m, ou bezwen. Pa gen menm bagay ankò. E mwen ki la. M gentan konnen se reskonsab nou bezwen m reskonsab nou. Enben Silfiz, ou pa ka di sa. Enhen, sa m pa ka di a? Ou pa ka di sa. Si w vini pou rezoud yon bagay, se pa pale anpil la k pral fè w rezoud li non. A ki moun m pral rezoud li a? Avè w. Avè m? Manman, manman, manman a papa pitit konn kite. Gade fò je, wè, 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 Papa, talè manman, papa, ou menm ki di pawòl sa. Si w bezwen yon bagay, n ap voye BK soti epi. Woy, a ki moun? Kite m di w yon bagay. W ap karese m, Depi kilè, depi kilè w kite kay mwen? Depi kilè? Wi. Oh, m pa bezwen konnen. Dekole kò papa, dekole kò. Men sa w gen ou nan bouch pòt la. Jodi a se mwen k ap poze manman w. Ou konn sa k fè m pa tire kou sou ou? Ou pa kapab. Se paske ou se yon fanm, ou se yon fanm mwen renmen anpil. Retire sa nan bouch ou, retire sa nan bouch ou. Manman, se tout tan papa m ap di w la wi. Kon m di l mwen renmen anpil la, li ban m baton an dous. Wè Silfiz. M ba w baton an dous. Silfiz, ou konnen m renmen w. Sa ka rive nou ka gen yon ti difikilte. Mwen gen ren, mwen gen ren. Wi, ou gen men, men ou pi renmen m. Zanmi m, sa k ap fèt? Kòman sa ye? Nou la, nou la, nou la, nou poze menn. Ou konnen nou poze, m pa gen kontwòl ou menm non. Ah monchè, nou la, n ap swiv menn, n ap swiv. Monchè, m nan gwo difikilte la, m pa jwenn apèl ou. Ki mirak la, ou byen rele m jodi a la. Ah, tèt chaje menn. Bon, ou pa nan difikilte ou menm? Men, konsènan demwazèl la, ou konnen m renmen anpil la. Wi, ou gen men, men ou pi renmen m. M pi renmen w? Wi. Lontan m te renmen w, men se pa kounya. Antan kounya w ap mache tcheke jèn timoun yo la, ou bwouye wout kay mwen an. Silfiz, men sa w ap fè. Enhen, sa m ap fè. Wè Smile, men se paske l delijeran ki fè m renmn, jan l vin sou mwen e konsa m resevwa l. Pitit pa m nan. Wi, jan l vin sou mwen se konsa m resevwa l. Di l nan semèn nan pou l vin kote m. Kòman l te vin sou ou, papa? On nèg la vini a cheve l tou lòk, ap bay, mwen m pa dede a moun ki gen gwo cheve. Oh, Kounya w konnen l gen cheve? Ou pa ka kont li pou sa. Kounya w konnen l gen cheve? Tout moun gen chwa yo. E ou menm w ap pran pòz granmoun 2000 w ap Jèn jan l ye. Ou gentan ban m règ baton la. Ki jan m fè pa ba w baton an? Ou te byen bezwen, ou tou pwofite, ou tou pran pòz espous. Gade ou pale twòp. Fè pa l manman, fè pa l ankò manman. Fè pa l manman, fè pa l manman. Gad Silfiz vini, Silfiz vini a frèt pou l kale. Anben m te di w sa, m te di w son misyon m vin akonpli. Silfiz, granmoun m ye tou, Silfiz. Sa ka rive. Jèn jan w ye pase w ap koze a jèn ti medam yo nan lari a. Ah, enben sa, enben, Silfiz, si w wè sa, fè ke w manke yon bagay. Kisa m manke la? Ou tande? M chita m fè depi. Oh, ou gen la ka, ou gen la manke pa bay sèvis. Vini, papa. E pa w kouri, papa. Ou mèt kouri, ou wè tounen m tounen la, e kraze m ap kraze. Men pa, men non, ou tande? Ann ale. Lach. M te di w sa, m te di w manman m ap vin fè bravo. Ou fè konplo pou Silfiz. M te pale w. Bouch sèlman w gen, ou jwenn. Anndan an l ap rete. Gade pou wè sa. Manman m prale, m pral fè yon ti penyen la wi. Menm chak jou w ap penyen ou menm. Wi men fò m fresh wi. M pral fè yon ti penyen la. Ou pa benyen di m, ebyen n ap tou sòti. Enhen n ap tou sòti. Mezanmi pitit, kijan w ap fè granmoun sa? Mwen menm, papa li di m. E sa wi sal fè w la menm. Monchè ou konnen m gen kèk tan map koze avèl e chak mwen relel li pa pran apèl la e li poko janm vle reponn apèl mwen e ou konnen m renmenl. Ah yo depi ou se galan menn pa gen ou ka fè tout strateji w menn pou gade kijan w kapab pou w rekipere fanm nan menn yo mete pa piko bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa nou menn se vre ou ka renmen moun nan se vre men piko bay tèt ou pwoblèm pou sa nou frè. Sa w di m nan zanmi m nan bon vre men jan w di a la tèt mwen preske pati pou li paske m renmen l anpil. Monchè, m ka konprann ke tou lè gason se bon gason se vre men men si w pa jwenn li menn yo pa gen lechwa w pa ka ap bay tèt ou pwoblèm e m kwè tou menn depi bagay moun nan e sou katye a li menn w ap toujou ka jwenn moun nan pou pale pou dyaloge menn piga e fòm tèt ou manzè pa renmen menn. Ah, sa w di a ka la, pafwa moun ou renmen an vre, l ap fè w fè chen konsa, ou wè l ap fè chen nan pye yon lòt moun ki pa menm renmen l wi. Wi le pli souvan e sa menn, moun ou renmen ou pa. pa janm jwenn li a tan nou menn. Ou wè se lòt moun k ap jwe nan tèt li menn. Enben antoulèka menn, m ka toujou ede w, se nan jan sa ye, malgre aktivite m on ti jan konble, m te ka fè on estrateji avè w, men pou jou yo la, m pa gen tan la menm. E tèt chaje, paske mwen m t ap prè pou m fè tout sa l mande m pou m fè pou li, paske mwen renmen fanm nan. Ou konnen depi w renmen yon bagay, ou blije pèdi tan, fè sakrifis pou li. Tout sa l ta di m fè pou li, m ap fè l. M renmen l anpil. Ya, ya, ya. Se fi fè do m cho wi man. Baba, sa fè depi w ap pran fanm, ou pa konn ki tip de fanm pou w pran, w ap toujou nan bare. Fi a vini tou kareman, m pa ka granmoun pou l ap pran frèt pou l kale. Sa e pa derespektan. Se pa de ka te la, ton kriz pou lòt la. M ta fè baton an vire yon lòt bagay wi. Ooh map tann Becca vini, mwen m pa bezwen spaghetti l nan ankò non. Li fè konplo a manman l pou l kale m pa bezwen m pral manje deyò. Menm si w pa gen vant fè mal pran pòz lè w kwaze avè l pran pòz ou gen vant fè mal ah mete mete estrateji w deyò menn pou w gade si w ka rekipere fanm nan menn. Monchè, konsèy yo bon vre, paske m pral fè tout Strateji pou m wè si m ka rekipere l paske m renmen m renmen manzè anpil. Monchè, si w ta rekipere fanm sa menn, m pa kwè w ap plis kontan ke w ap plis kontan ke mwen non paske pou jan ou di m w ap soufri paske se vye frè m ou ye frè, paske m pa ta vle pou vye frè m nan ap soufri menn. Depi w malad, sanse e frè m ou ye tou, e nou toulède a sanse endikape menn. Sa w di a zanmi m nan, doulè yon gason pou tout gason. Ou pa ta byen renmen m ap soufri pou yon moun m renmen e moun nan pa vle renmen avè m. M pral fè tout sa k depann de mwen la pou m rekipere manzè. Non monchè, oh, dayè manzè e pa sensè l sensè pase sa non menn. Li gen dwa ap pran ti pòz bagay pou w pa di l twò fasil bagay l ap pran pòz li men li pa sensè. E a sensè manzè sensè pase sa, ki sensè yon fanm te sensè. Tout sensè yon fanm. Sensè, gen yon posiblite pou l pa jwenn lajan, pa lajan pa jwenn, vwayaje pa jwenn wi. Monchè. W ap wè si l sensè tout bon vre. Pafwa lè yo fè w pase mizè konsa, e pa sensè yo sensè vre non. Jis yo fè w soufri, apre kou avè yo la, talè y ap ba w zoklo. Wi, se zoklo pi bon monchè, l ka fè w chòv menm, ou wè frè m ap depale, l ap fè w chòv menm. Medam yo, medam yo bay danje, men sa a m ap pran yon chans avè l. M konnen medam yo bay danje vre men m ap pran yon chans zanmi m. Monchè, enben bay. Men, mèsi pou apèl la. N ap. Enben, pa gen pwoblèm men. Men m kontan wi zanmi m nan w rele m la. Ya, ya, pa gen pwoblèm n ap. Enben. Wi men m pa ka di w ki jou ok frè. Enben ok. Enben ok freo. N ap pale mèsi. N ap pale. Tchaw. Tchaw tchaw. Se di m ta renmen pou m rekipere fanm nan. Se ban m bon konsèy vrèman. Pou m pran pòz mwen malad pou m wè si l pa ka fè yon bagay pou mwen. M nan batay. Jis yon konba ret yon konba, fè m gen fanm nan. Paske m renmen l anpil, mwen pa vle pèdi l. Pito m ale tande. M al fè yon ti refleksyon pou m wè sa m ka fè. Pito m ale. Sa tout jan m fè pou Becca pa sispèk mwen. M ap liyn pou l al fè manje a pou m ka kouri al jwenn ti dam lan wi. Pou m ka kouri al jwenn ti dam lan. Ou wè l vin fè konplo pou manman l vin kwaze m anndan se pa de frèt manman l pa ban m. Kounye a, li fè tout do m, li fè tout do m ap fè m mal la. Antoulèka m pral pase, m pral pase do fè mal la sou ti dam lan paske m gen randevou la, m met kòd nan bounda m la. M pral bay sèvis pou l ban m sèvis. Ban m prese ale, pa dat non, m gen randevou aprè 5 minit m te di li m gen tou prèske inèdtan la. Ban m prese ale. Kiyès sa? Ah? Poko menm parèt menm, gentan frape. Oh, bonswa. Ou prese? Oh, ah, Kounye a pou yon bon timoun konsa ta ba w randevou pou pa prese? Enben vini non, vin chita. Kot sa w pote a? Oh. Tout sa m pote, se anndan m yo ye. Oh, kòman anndan w lan? Oh. M wè boure menm anndan w lan. M pa di w sa, kòman w ye? Bon, m al kouche. Oh, m panse w t ap di m antre. Oh, antre. Deyò a gen bon ti van la, pitit. An nou amize nou la. W ap chita la? Mwen, depi lontan, mwen renmen lè m jwenn chalè. E vre w renmen chalè? Enben mwen ti van m renmen mwen menm. Te sou entènèt la la, m t ap gade. M t ap gad kèk bagay. Wi, ou te di m vini. M rive lòtbò a, menm figi m pa lave. M kouri fè sa m ap fè a epi m vini. Sa w di m nan? M te kontan wè w. Ou kontan wè m? An palan kot Lidèn. Ah, li soti la wi. Ah, li soti epi w resevwa m deyò. Chalèm ou konnen depi lontan, ou konnen m renmen w, epi kounye a pou se deyò w ap resevwa m. Ah, Fè m di w yon bagay granmoun, ou konn si Loudon vin jwenn ou la a. Sa l ka fè m? Ak kraze w. E li menm ki pre ti pitit moun yo, ti pitit moun yo e k ap fè la mache a ti pitit moun yo tout nan jaden. Tout nan bagay. Kòman nan jaden? Oh, tout nan jaden, tout nan mòn, yo toujou ansanm. Pou manman m ta kite bèl kay sa pou mwen pou se nan jaden. Non, pou Loudon pral avèk pitit moun yo. Oh, enben m pa konnen. M pa konnen se paske yo pa vle pou konnen si yo nan voksal, y al fè l lwen. Y al fè l lwen. Monchè, enben banm sa w pote a pou mwen. M bare Loudon plizyè fwa. Plizyè fwa nan mòn nan. Sèlman m di w Loudon gen pou l vin la, sèlman m di w sa. M kwè w mechan wi. Oh, menm ke sa. Ou mèt ti yon minit nou fè ansanm m ap santi m satisfè wi. Oh. Men Charlène ou konnen m renmen w malgre w konnen m. Loudon ap kraze w, ou konn Loudon, ou konn Loudon trè byen. Ou konnen trè byen. Enben, pou yon moun, pou fache pou yon moun, pou sè w, ou menm fò w pa trete pitit moun mal tou non. M di w nan mòn nan, nan raje m toujou wè. Enben banm sa w pote a non, banm. Ah, ou konnen. Sa m pote a, si van wè l, l ap vole l ale. M pral anndan. Non monchè, depi lè m t ap bat li, m t ap bat li anpil. Se granmoun sa, li pa konn si e granmoun li ye. Anpi ou konn sa k tye m? Kite m kouche l malad la. Mwen menm y ap touye. Tande papa m tèlman devan Erika. Tande, tande. E tandiske Erika pa menm manman, pa menm manman sa. E se pa derespektan. Anpi jodi a m fè bwa pou li. Lè m di m fè bwa pou li, m fè bwa pou li jodi a. M fè bwa pou li. Li jwenn jodi a. Oh, granmoun nan pa bon twòp. Anpi sa k tye m nan, depi l kouche la, mwen menm y ap rele, yo p ap rele lòt moun, se mwen y ap rele. Manman m pa pral regle anyen pou mwen anndan kay la. Pa pral regle anyen. Jodi a m fè bwa pou li. E granmoun nan pa bon twòp. Li pa konn se granmoun li ye, pou li la e jèn gason li ye. Oh, jèn Jèn gason li ye. Ou wè li mete ti bagay yo. Wi, jèn gason li ye. Kwaze nan do. Ah, mwen Charlène, si m ap ba w yon bagay anndan pou m al ba w, m pa ka vin lakay ou di m vini pou dat nou pa wè, e ou konnen nou te gen ti kondisyon nou byen lontan. Bon, e pa granmoun ou ye? Oh, granmoun. Mwen sa m gen an pa timoun non. Kisa w gen? Enben vin al ban mwen non. Wi, m. Èske w ap ban m kòb la non? Oh, kijan pou m konn ba w manti deja? Enben kòmanse ban m li. Non, nou pa rantre anndan. Enben, sa l gen la? Li wè m pase fè ti kapris, li wè l ap fè ti se. Men depi m wè m alèz. N ap fè rapid pou nou pran pa reta. Ok, ou rive la, nou tou rive la, kay sa w pral fè lòt bò a? Sa pral fè yon ti kouche. Epi granmoun sa pral tèlman. Ann ale, ann ale, ann ale pitit. Granmoun sa pral tèlman pale nan tèt mwen la. Chalè baton an dèyè l la. Wi. L ap manje w wi jodi a. Pa okipe l non. Pa okipe l. Ann ale. Vin non, konnen. Sa, m gen lontan m pa vin la. Depi lè w pati a. Sa w pale konsa? Enben, fò m pale. M pa ka mennen w nan chanm nan non paske yo konnen. M avè n pa Mwen se politik w ap fè avè m. Bondye fè nou rive papa. E pou granmoun nan l ap cho ankò ou konnen. Wi dèyè l fon anba kout baton. M pran la non. Dat ou pa woule sou galeri sa. Papa lapès ou a pap kite w vin lakay ou. Pap kite m vini. Sa m pral fè sa regle pou mwen. Mwen jodi a m santi m fè mwen. Non li jwenn, li jwenn, li jwenn jodi a. Granmoun sa bat kò l twòp. Oh, gadon granmoun. Chak lè granmoun nan ale pou l kouri antre. Wi nou bare l. M rale li. E ou menm l ap fè w wi. L ap fè w granmoun sa. Kounye a la manman, kisa w panse menm? Sa l ye la, piti? Manman, poukisa w pa retounen avè papa w? A ki moun? A papa w. Jènjan an? He he! M te kwè w te renmen m. Fè ti kapris, ou byen renmen papa w. Non, lontan m te renmen l, men kounye a m pa renmen l ankò. Ah, monchè. Se jèn fanm wi l ap mache bay lajan l wi. Ben, oh. Ah, ou pran pòz ou renmen, ou pran pòz ou pa renmen papa w. E w byen renmen papa w. M pap di l devan, men fò l fè ti jènjan nan lari a. Oh! M pap di l devan, men fò l fè l. Konsa w di? Oh, kòman pou l pa fè l la? Ou konn yon kalite pastè anndan legliz. Smile pap di l non. Hein, sa Smile pap di l. Li pap di l sa w di. Ou pa gen yon ti pastè la m ap pale avè li, m byen renmen l, m ap pale avè l, l ap pran pòz li sou mwen. Kote w pa wè ti pastè a? Sa w ap pale la manman, yon ti pastè. Hey, papa w la pa konn sa? Papa m granmoun granmoun wi manman. Mwen pa ko di sa. M pa ko mouri m pa ko mouri. Menm lè l pa okipe m. Vye pawòl sa yo pawòl granmoun lontan tande pawòl sa yo ya fè w poko mouri. Ki kesyon ti pastè w pale ti pastè a ou pa konn si l pa gen lòt mennaj li. Menm lè l te gen lòt mennaj li sa m pral regle. Oh si lòt pa te la avan w sa w di la. Pa gen kesyon de la avan tande manman. Pa gen bagay sa se moun ki bay pi bon love la tande. Sèl bagay pitit. Ou pa gen papa, m ret manman mwen papa. Pa al chache yon bagay pou mete Pa di m pa gen papa, m gen papa manman, pa di m sa. Menm lè papa m pa bon, piga w di m pa gen papa. An jodi a w met nan figi m ou di m ou gen papa. Men m gen papa pou m di m pa gen papa. Sly pap di l non. E pa vre, e pa vre. An tout ou wè li rele bare vòlè dèyè Smile la. Smile pa, li pa fè l anyen. E mwen menm ki pale avèk papa m. Mwen m pa jwe avè papa m mwen menm. Lòt timoun yo k jwe avè l, mwen m pa jwe avè l. Banm nouvèl Erika mwen menm pitit. Erika la. Tout lè l ap joure w, l ap renmen w, Erika ap pale avè l. Ou pa janm wè pitit sa non menm. Ou pa vle l anyen. Kòman ou pa vle? Ki Erika pa renmen mache? E mwen menm ki machadò. Non depi lontan. E mwen ki machadò. Ebyen pwoblèm sa granmoun nan gen avè m nan wi. Men lòm li gou tout a papa w. Ebyen manman. Depi 2004 papa w kite kay mwen wi. Sa w ap di la? Si l pa jwenn anyen deyò a. An nou regle. Konbyen tan nou gen? Ah, lè gen bagay regle manman. Ou pa ka vin di m kounya pou m tounen a papa w. Kòman pou w pa tounen avè l la? E papa pa pitit ou? Ou wè si m te janm konnen bagay sa. Manman pita papa vin pa janm kite. Se vre? Non. Ah men bon mwen sa m kite. Sèl sa m dwe li, lè l mouri a ya vin rele. Gade, gade, lè manman m ap bat papa m nan gade manman m rete. Wi depi sou resevwa m mwen se deyò deyò resevwa m m gentan konnen Shalom depi lontan ou konnen m renmen w ou konnen m renmen w e m toujou ap fè yon seri de bagay mwen menm pou m rann ou alèz se vre nou gen kèk tan nou pa wè men sa pa vle di si w wè m jodi a jodi a pou pa ta satisfè m. Granmoun, nou gen lajan? Oh Shalom ou panse se pou lajan pou nou fè yon seri de bagay ou panse lajan ka rete m? Kounye a la granmoun, jan m wè w la la ou ka nan kwense moun la. Oh! Bon m gade w mache moun pa ka kwense moun. Sa w di la Shalom? Ou gen panse se granmoun mwen ye menm? Granmoun èske w ka ban m yon bon bagay pou fè m rele? Oh! Shalom! Èske w ka fè dlo sot nan je m? Bon, Shalom m ka fè w di, m ka fè endispoze w ap di konsa, enben Shalom, Yo toujou di konsa, sèl pa janm fwote tèt li ki sale. Shalom sou defann nan fanm ou vre ann ale. Enben banm lajan. Oh, m pa gen pwoblèm, se pou, se pou, non, kòmanse karese. Enben ale non. Wi, Jezi, wi, ay, oh. M mèt chita sou ou? Oh, m mèt fè sa vre. Wi, Bondye. Men ou tande, ou tande silfiz. Ou tande silfiz, ou tande silfiz. Ah, ou gen tout sa ou tou? Papa, woy. Ay, Jezi papa mwen, woy, Shalom, ou gentan jwenn youn toujou? Woy, toutotan w ap, toutotan w ap avanse, se toutotan m ap, m ap. Enben bay li non. Oh, m bay toujou? Oh, ou gen la bezwen toujou? Oh wi? Sanble se jan mwen an la w ap pran tout wi. Ah, ou poko janm ban mwen anyen la toujou. Oh, Bondye papa. Ah, sa pa anyen. Oh. Chouchou, oh Bondye papa, oh, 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 m gon bagay ankò banm ba ou. Oh, mezanmi, ala fanm move wa, bon mwen m fout ou tout. Wè, gade, ou mèt gade l, m fout ou tout. Mwen, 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 m pa bezwen. Oh, Jezi papa. Oh, oh. Apa w swe? Oh. Ou sot fon bagay la? Oh, ou pa satisfè? Ou konn kote m pral vini m pa gentan fè kòk ti bagay. Enben, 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 pwochèn fwa, pwochèn fwa, anndan chanm pou mete m. M ap mete w anndan chanm, m ap mete w. M pa ka nan bay pòt karese m deyò bay. Mwen m gentan, m gentan santi m nòmal wi. Men pwochèn fwa anndan chanm, anndan chanm pou m ye pou m ka plis alèz. Ok, m konprann. M prale. Enben ale non. M gentan nòmal. M gentan nòmal. N ap wè ankò. A n ap wè. M pa gentan al mete w deyò. Wi, ou pa bezwen mete m deyò, m sot fatige w la. M sot malmennen w la, ou pa bezwen, m konnen w fatige w mèt dòmi. Kòman? Bon, kòman m pa t ap swiv la, e pa demwazèl mwen ye manman. M pa te ka kriye non. M mèt wè m t ap fè ti kapris men m t ap redi kou m p ap tchwe l non, e vre? Wi, mwen wè sa. Tout lè m ap redi papa m, lè papa m bezwen antre anndan, m ap redi pou ba l baton, mwen se leve wo, frape ba w ap fè. Konsa pitit mwen. Sèlman madan Marie, si gen kenpòt pwoblèm se sou kont mwen. Hein? M mèt te wè l ap banboche nan lari se tout bagay la se mwen menm menm lè. Se jèn gason l ye, kite l li wè m fin granmoun, kite l fè maryaj li. Mwen manman m ta renmen menm avè papa m retounen. Ah, m pa fin renmen l. Pa fin renmen l. E papa fin renmen manman. Se ou menm ki madan marye papa m. Gade Smay, Smay fin lekòl, menm bon pou inivèsite pa gen pa gen kòb. E papa m gen mwayen. Si w tounen si w tounen avèk papa m manman, l ap pi bon. Vi nou ap chanje manman. Ah men fò m tann pitit gason m vini. Kòman tann pitit gason w vini? Li menm ki pou di w. Ebyen sa m di w la e li l ap di w tou wi. Vi nou ap chanje, nou p ap konsa non manman. Gade mwen menm m pa alèz. M pa alèz kote m ye a jan nou degrennen an m pa alèz. Enben se sa menm, m pa renmen l konsa. Enben dakò se pitit mwen w ye. M ap tann pitit gason an. Lè l vini epi m ap mete mezi a sou papa. Sa l di m nan? Sa nou di m nan m a fè li. Mwen menm se sa m bezwen, m bezwen retounen ansanm avèk papa m. Men ou menm, èske w kwè, èske w kwè li menm l ap tounen? Paske li gentan gaye nan jèn medam yo deyò a. Gason se ti bebe gason ye. Ti bebe. M konn ti sa l renmen. M konn kijan Malolo ye. W ap pase bò, w ap pase bò bouch mwen. Ap okipe w tande granmoun. Pou m tchwe li se vre cheri. Nou pa t di sa devan non pitit. Depi nou pa jwe nou pa ka bay ti blag. Wi. Epi ti fi mwen sa bon pou m pale ti koze. Lè m rive lakay la manman m pral tèlman joure m. Pa okipe l. Li pral tèlman joure m. Lòt jou la li tire pye dèyè m li bezwen ban m kout pye wi. Pou tèt ou wi. Pou tèt ou wi. Tire pye l bezwen bat mwen. Li di m konsa ou l ap fout mwen deyò nan kay la. Kounye a kisa w pral di granmoun nan? Mwen menm, ki pral anpil pral avè granmoun nan? Se bagay manje pou mwen wi papa. Bay ti manje ou konnen medam yo pap bay manje. Espre m fè m pa ba l manje. Li di m konsa, depi m anndan kay la, manje fèt li pap manje. Bon m ap pete fyèl li. Kounye a la m fè yon manje m pa kite pou li. Li tèlman grangou. Depi m pati l ap joure m la wi tèlman l grangou. Pa fè sa, lè w rive lè w rive la nan sa w jwenn nan fè yon ti bagay pou li tande. Ou menm ou pa fè manje la? M pa fè manje depi maten m pa gen 5 minòt. Djòb sa e djòb ou li ye, pa djòb mwen li ye. Si l te bay. Si l te. Non ou konnen papa m pa chè pou bay. Li pa chè pou sa. Li gen jaden, m pa konn, m pa konn sa l pa bay nan jaden. Li pa ban m dwa m al nan jaden. Li pa ban m anyen, anyen. Lòt fanm, li avè jèn timoun wi papa m ye. Men pitit mwen, A jèn timoun papa m. Jan m montre lè w yon jèn fanm, m ap bat li, m ap bat li. M di l sa. Li di m pa kapab. Li di l ap twakatye m. Veye l pou mwen. M di papa, le jou m kontre w avè yon fanm. M ap bat ou, m ap bat fanm nan. Li di w m ap twakatye w. Veye l pou mwen, m p ap kite w al nan konba sa. Konba sa se mwen k pou pran l, se mwen k gen fòs pou pran konba sa. Papa m pa bon non. Papa m pa bon konnen. Mwen menm m p ap kite w rete non pitit mwen pou nèg sa pa al manje w lòt bò a. Mwen renmen manje. M p ap kite w rete non. M p ap kite w rete. M sot fè kaka la, m sot fè kaka. Bon, m poko menm parèt pou l gentan pot lajan ban mwen pou m kontwole pou li. 2, 3, 4, 5, ah. M sot pran 700 dola nan men misye la. Granmoun li ye l pa ka chèche kote l met kò l. M al lage yon bagay nan men nou donn la. M poko menm vini li gentan ap vin anmède m. M vle pase men nan tèt li. Men si Loudon kwaze avèk granmoun sa bò isi a, Loudon ap tchwe l wi, m ap fè lanmò bò isi a. Ban m yon ti repoze. Wouyy. Mwen menm nan ki pral vin avè granmoun. Sa byen pitit mwen, granmoun sa papa se yon granmoun ki bon. Pa nan vin avè granmoun sa. Ok.